M pral ba w tout pawòl m renmen nan mizik sa. Misye gen yon ekip bèl mizik ki deyò la. Yeah, Tiko, Super Tiko. Misye di w, misye di w, m son viktim, Men sa pa ekri sou vizaj mwen. Yo! Misye di, m tèlman byen geri, ou ka panse m pa t blese. Yo! Bon, m pa ba w manti. Jan misye di nan mizik, jan misye di nan mizik la e sa l ye. Lè misye ap ekri vre papa, misye yon lòt kote men. Misye pa sou tè men. Misye pa sou tè lè misye ap ekri men. Gen moun se nan truck yo konn 4 7. Men pakou 4 7 nan VVC papa, se gwo pakou li ye frè. Frè m, e sa fè m bay misye anpil respè. Yo, m renmen misye anpil wi men papa. Paske 4 7 depi nan 17 pi 4 7 ap pwouve l. Ou konprann sa m ap di w la My G? Yo, game over ankò. Bon mizik sa men m pa janm jwenn mizik sa sou rezo. Gen moun ki pa janm konn mizik sa non game over. Ki pa janm tande mizik 4 7 sa non. Non gen moun ki pa konn game over monchè. Menm menm. Pandan se tan m di w sa la papa. Game over papa. Game over e premye mizik 4 7 ki pete tèt mwen wi. Mizik sa tou fè m renmen MC a san m poko konnen l wi. Nou te konn ap woule mizik sa nan baz men. Se di w tout 32 dan m deyò pandan kè m pa janm souri. Yo, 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 tapote, tapote. Yo. Ou t ap di yon bagay? Yo, wè fraz misye Big Chance. Fraz misye, gade, wè misye tankou yon matinèt. Yo, misye pa janm fè yon, yo, misye pa janm fè yon ba pou pa pran vèb ladan. Yo, yo, mwen m p ap ba w manti. Yo, gen misye, gen Wendyy. M poko janm ap tande yon mizik nèg sa yo pou m pa santi m nan po m. Nèg sa yo poko janm fè yon bagay ki pa bon pou mwen. Tout sa nèg sa yo fè, yo, li bon. Yon lòt nèg, yon lòt fan, èvè moun nan, ou ka ap tande l ou pa renmen l, mwen m renmen l. Ou wè tankou ou konn tande Wendyy sòti yon mizik oubyen yon albòm, nèg la di w, a e bouyon. Mwen m pa janm wè l bouyon. M toujou wè yon bagay, yo, m pa konn sa k fè sa non. Gen misye, gen Wendyy, yo wè nèg sa yo, men. Nèg sa yo pa janm fè anyen pou mwen ki pa, tankou pa match, tankou pa mache, frè. Tout bagay nèg yo nòmal. Ou wè 4 7, 4 7 se yon nèg ki vibe reyalite l anpil, ki esplike reyalite l anpil. 4 7 se sa l viv li ekri bro. Yon nèg depi w konn atis la ou wè tout sa atis la ekri. Tout sa atis la ap viv li ekri. Ou konprann? Yo, m renmen misye anpil, man. M renmen nèg sa anpil. Papa m mouri, li kite manman m kòm sèl eritaj mwen. M vann reyalite m, fè kado imaj mwen. M s on viktim, men sa pa ekri sou vizaj mwen. Will recognize will, so will recognize mwen. Èske sa m wè nan batistè m nan se vrè laj mwen? Lavi m s on liv ouvè, n abitye li nan paj mwen. Gen sa k rele m Biggie san gade sou fizik mwen. Yo anvi ban m on kostim, men domaj yo pa konn size.